Naiji Production li ye. Gad yon lavi mesye, depi maten m pa fè tchwè non mesye. Kèt! Pi gwo pwoblèm mwen wi. Gentan fin sou la mesye, bon m pa ka fè anyen la, bon. Pa. Tout bagay ok? Aktivite yo toujou trè nòmal men, aktivite nòmal frè, sa k genyen? Ya m anfòm, m ka fè yon ti chita? Si mouda w pa pwòp, pa chita sou bagay sa non. Non monchè, bouda m pwòp. Ou gèlè ap bwè lontan wi frè pa m. Pa tèlman kòrèk la non menn. Depi maten la m pa fè tchwè menn. Sof ke m t ap bwè la menn, sa m pa bwè. Monchè frè m, m pa bezwen konn si w te fè tchwè a si w pa t fè tchwè. Lari a pa bon papa. Afè tchwè, afè fè tchwè w la sa pa regade m. Se yon bagay m vin mande w silvouplè frè pa m. Pa fè anpil bri nan tèt mwen paske m high la menn. So pale non, pale non menn. Yon bagay m vin mande w. Silvouplè w pa konn kibò bank lan ye la menn. De ki lakèl de bank w ap pale? Non, Unibank, Unibank li rele. Unibank. Unibank lan pa twò lwen la men sof ke menn, alò fè nan adrès 2 a la w ap wè kote bank lan make devan la. Unibank lan make devan la. E gen anpil Ayisyen nan zòn nan la menn, yo prèske pa pale kreyòl menm, frè. Espanyòl yo pale menn. Yo, mwen p ap trayi drapo m non papa. M p ap trayi drapo m non. Bon, si w p ap trayi drapo w, e nan ou menm. L ap pale kreyòl ban mwen, frè. Ou gen bagay nan men w, nèg la pral pale kreyòl la. Nèg yo, Ayisyen sa yo espanyòl yo pale, frè. Gade. Ou gen sa. L ap pale kreyòl. Non, ou pa bezwen enkyete w. Anpil respè wi, men. Y ap pale kreyòl. Yeah, men, m pa sou non, m pa sou non. M pa sou, m pa sou. M pa sou, m pa sou. E pou te sou. Non, m pa sou non. E pou te sou. M pa sou. Epi m ap rive pi devan, baz. Yeah, ale non. N ap ale, n ap ale. Wè sa m di w lan, wi. Yeah. Ou mèt koupe l tande baz, ou mèt koupe l, ou mèt koupe l. Oye, mi hermano mío, ¿tú conoces a un muchacho que se llama Naji Production por ahí? Ay, yo no conozco a ese muchacho. Oye, ese muchacho tiene mucho problema por aquí. ¿Qué es lo que tú dices? ¿No me entiendes? Habla claro, papá. Sa k gen la mesye, nou anfòm? Tranquilo, hermano mío, yo no entiendo. Habla claro. ¿Tú no hablas creol? No, no, yo no hablo creol, papá. Dime, dime, habla claro. Oye, ¿Qué pasa? Dime, ¿qué fue? Nèg yo pa pale kreyòl. Dime. Ah! Dime, ¿Tú no hablas creol? No, yo no sé nada de eso. Yo no hablo de eso. Papá, yo no hablo esa vaina, Mesye, yo pa pale kreyòl. Yo soy dominicano. E pa depi Ayisyen yo sot Ayiti, yo fè kèlke jou yon kote, y ap trayi drapo yo, mesye. E pa n ap trayi drapo nou. No, yo no traí la vaina, papá. Mesye, yon bank m ap mande nou, mesye, depi maten m ap mache chèche l. Ban m esplikasyon, ki bank li ye? Yon bank, yon bank m ap mande nou. Mesye, n ap trayi drapo nou. Yo no entiende eso, papá, habla claro, papá. I food, I food. Sa vle di, nou pa pale kreyòl. Non. I food, I food. Nou pa pale kreyòl? ¿Qué fue? ¿Qué fue? Ah, mesye, mesye, tande, nou pa pale kreyòl. ¿Qué fue? Mesye, kot bank lan ye? Mwen di konsa. Ah, ou pale kreyòl, kounye a ayisyen. Non, mwen di, mwen te di konsa, mwen pale kreyòl. Sa vle di, kisa w bezwen? Kote bank lan ye? Unibank lan. Ya, kote li ye? Sa vle di, menn, w ap pase la konsa. E, men kote w ap fè. Ayisyen w ye? Ayisyen, ayisyen. Non, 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 Ayisyen w ye. Vini, vini, vini. Ayisyen nou ye. Nou pa ayisyen. Nou pa ayisyen. Ayisyen nou ye. W ap fè la, w ap fè la, w ap fè la, vire la konsa. La, e la w ap jwenn bank lan. Ayisyen. Mesye, mete tèt nou la. Yo, Ok, ok, ayisyen, ayisyen, ayisyen. Panse m ap trayi drapo m. Se.